Sa k ap di la nan di papa? Chè, move lavi. Kòman move lavi? Esplike m non. Bon, kote w ye menm? M pa janm rankontre w menm. Bon, non, anpil tan, anpil tan, anpil. Ou pa ka di m de nèg m te pale w toujou, zanmi toujou, non. Ki nèg? De ti patnè w t ap pale m. De ti patnè ki te gen ti fich nan tèt li la, monchè, ki te, m te di w bèy la, monchè. Ah, ok, ok, m wè kiyès ou te di m. Menm lè w t ap pale m de ti patnè w te di m ki t ap pale m de travay la. De ti patnè ki te di travay la, nou te konsa nou twa. Monchè, m ak misye, nou pa sitèlman alèz, men ou konnen. Nèg la, sa vle di toujou ap pase chemen kwochi bagay. Sa vle di nou pa alèz menm ak, ou konnen granmoun yo toujou di, w ap jwe ap veye zò w, ou konprann? Ah, ok. Sa vle di m la, m. Men nèg fò w veye w ansanm ak misye, fò w veye w ansanm avè l, paske lòt tou dènyèman la menm, li gon nèg gwo mwen kontan ansanm avè l. Misye t ap goumen ansanm avè l. T ap goumen? Wi, nèg sa yo, si m pa mete men nan bèy sa, m pa konn kisa k ap pase nan bèy sa, se mwen menm ki separe nèg yo. Nèg gwo, nèg gwo, nèg gwo. On nèg gwo, nèg, m pa te rekonèt misye, mwen wè de nèg sa yo ap goumen, nèg, se pa te mwen ki parèt nèg, m pa konn sa k t ap pase menm. Men misye envensib. W ap di envensib? W ap di envensib pandan m ap pase konsa, m wè boulèt k ap poze, si m pa separe monchè, m pa konn sa k ap pase menm. Nan lari? Nan lari a wi nèg. E kòman travay la ap pase menm nèg? Monchè, m nan travay la. Jiskaprezan m poko touche. A pa di w pako touche monchè, gen de kijan ou byen fre monchè. Non, ou konnen, sa vle di ou konnen depi w ap travay, ou sipoze mete w yon ti jan nan lari, sa vle di pou, ou konnen sosyete a menm toujou ap gade w yon jan menn, ou konprann? Sa vle di, menm lè ke li p ap rele w di w nenpòt, li p ap rele w di, a, jan m wè w ye a m pa dakò, men, menm lè w fin pase, l ap di, oh, kòman entèl ye konsa, kòman entèl ye konsa, ou pa konprann? Ou menm menm ki gentan panse ke sa ka vini. Ou chache yon jan ou amelyore sa menm. Ah ok, men nèg fò w veye w wi, lòt patnè w yo menm, lòt patnè w menm ki te ansanm avè w la menm, patnè sa yo ba w do tou oubyen yo toujou ansanm avè w? Fè tout patnè yo la menm. Se Kenlove, Kenlove pa, misye pa tèlman gen tan tou menn. Konnen misye nan lòt aktivite, a vle di se sèl nèg Dyasten nan menn. Bon. Sa w panse misye te met devan m menm? Misye rele m li di m pou n ale nan kidnapin. Pa rantre nan bèy sa non. Depi lè menm kote m wè misye kanpe nan ti pòtal, nan ti pòtal la menn. On kepe on bèy de fouch nan tèt ey, misye ap di chet menn. Depi nan fòm a pa la misye, m te wè misye se on bon jan kidnapè misye ye wi menn. M pa ta janm met tèt mwen nan yon bagay konsa menn. Bon monchè bon m te lekòl, m konn sa k bon, m konn sa k pa bon monchè. M pa ta janm met tèt mwen nan yon bagay konsa. Pa bat pou antre tèt ou nan bèy sa, sa ap gate wi nèg. Bagay la, kisa w panse menn? Monchè, bagay la dejenere nan moman an nèt, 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 nèt. Kòman li dejenere? Ou wè, pandan m ap pase pi ba la menn. M wè, pandan m ap vini, men m wè yon ti patnè k kouche atè a menn. Men m pa konn, m panse se kèk bèy misye gen. Ben, lè m souke misye, mouri misye mouri menn. Kiyès ki ti patnè ye la menm? Ou pa fè foto a misye, ou pa t fè foto a misye? M te fè foto misye monchè, Meli, m te fè foto misye. Oh! Se menm patnè sa menm m te di w menm misye t ap goumen ansanm avè l la wi. Sa w di m la? Se menm patnè sa menm li t ap goumen ansanm avè l la. Men se menm patnè sa menm. Men misye pa t mete, men misye te mete gwo djakèt sou li nèg. Se menm patnè sa menm li t ap goumen ansanm avè l la wi. Hey! Wè bagay la m ap pale w la. M di w fò misye, fò w ka vire w ansanm ak misye nèg. Ase nèg sa li ka wè w nan lari ti yo tou pran ti travay. Ya m pa janm wè Benson menn depi lè m te bay ranpli misyon an pou mwen menm. M pa konprann. Bon si Benson pran kòb sa li manje li menm m cho inèt atò wi. Paske depi lòtrejou m ba Benson ranpli yon misyon pou mwen, Benson pa janm di m anyen. E m poko wè misye. M poko wè l m pral chèche konnen èske bèy la fèt. Konn se jwèt. Wè. Bon ou mèt kenbe kontwole menm. Ou mèt kenbe kontwole. Fò ti tann, fò ti tann. Ah. Tèlman m anvi vide misye menm. W ap peye lajan menm wi. Touswit. M ap tou pale ansanm avè w la depi w wè misye ou konnen e zanmi w ye anpi tou. Ben epi. Poko, poko, ban m wè kòb la, ban m wè kòb la. Ou mèt manyen nèg. Ou mèt kontwole. lè m ap pase bò tè a, toujou ap ban m pwoblèm menn. Men m konnen solisyon an, m konnen se ou k ap ka ede m a konba sa papa. Se pou mwen mwen tiye m. Wi èg, shit. Alò, ou wè sa k plis tiye m nan? Si te li k te bwè ji a fyèl la li te pete tou, li ta bon. Paske depi nan sans ke m te wè li te ye a, m te wè l kanpe. M t ap veye miche tout tan li ta prale a wi. Tout tan m wè l ap prale, y ap gade ti bèy la nan men l. Si te li k te bwè fyèl la, li ta pete. Se sa pou m di paske depi lòtrejou m ba miche yon misyon pou l fè pou mwen, li pa janm di m anyen. M ap al chèche kote nèg, m konn fò m wè l pou jounen an la. Fò m ta wè miche pou jounen an. Ou konprann? Patnè sa ka prale la, ou di son moun m t chonje m te rankontre yon kote. M chonje m te rankontre l yon kote. Pa chonje ki kote men m chonje m te wè l. Fò di son moun m rekonèt. Bon, m pral rele misye pou m konnen, m wè si e pa patnè m te rankontre a. Ey yo! Baz! Wi ou menm vin ba l silvouplè. Ey sa kap fèt la? Sa pi mal mon frè. Ou la nap gade nou. Pandan map parèt la menm, m wè wap vire la. M wè vizaj ou pa rekoni pou mwen non. Sa di son moun m chonje m te rankontre avè yon kote. Mwen menm? Wi. Kòm tou Sa kapab. Ou ka konn wè m vre wi, men m sonje ke w pa etranj pou mwen tou non. Bon, e pa ou menm mesye m te rankontre avè l, mesye m te chache Nèdi pou travay, mesye m te wè ansanm avè l wi. E pa ou? Ok, ah, ok m chonje lè sa vre. Se ou menm ki te chache nou an lò Nèdi a lè nou te kanpe nan kwen pòt la. Wi, se mwen menm ki t al chache l la. E di m non, sa w regle menm? M pa ka ba w respè a. Yo di m, di m kòman travay la ye non menn avèk Nèdi. Yo, m pa konprann menn. Si w pa di m sa la menn. M pa janm gen ketan m pa janm wè w vre wi. Oh, mwen, ou konnen mwen m pa soti, m pa pwonmennen. Lakay mwen m chita, ou konprann? Ok. Lakay mwen m poze m se pandan jou yo la, m se m pa ka ret chita lakay m pa pwonmennen, ou konprann? Bagay yo konsa yo ye. Ah. Men, di m kòman bagay yo ap dewoule non. Genlè m poko, m pa janm wè nèg m nan menm wi. Misye dwe pa tou chè. Bon, misye ap travay. Bon, misye ap travay. Patwon an gen pou l voye kòb pou li. M pa konn pandan jou la li kapab voye pou li, m al resevwa l pou li, ou konprann? Ah bon, bon yo fè m konprann ke w ap mal jere ak Nèdji anndan an, bèy sa yo, m pa konprann kouman yon moun ki mete yon moun nan travay fò l byen jere l wi. Wi, yo di w ap mal jere miche anndan an menn, kòman bèy yo ye? Kòmsi lè patwon an voye kòb ou pa ba miche kòb bèy menn? Yo di w m ap mal jere misye, se pa vre? Wi. Bon. Kòm gon ti pwovèb ki di, depi yo di w yo di, ou konnen ou pa ka al avè yo di nan jijman. Bagay sa ou pa ka jije avè l. Non, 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 non. Bon, kòm moun sa ki vin di w sa, m pa konnen, li kapab se yon pawòl li vin ba w oubyen m pa konnen kèlkon. Se pa pawòl non nèg. E a konsa pou wè pawòl yo tou. Bon, ban m di w yon pawòl byen. M ap tande w. E ou vin chèche yon moun pou travay. Wi. Ok, pandan w vin chèche moun nan pou travay la, depi moun nan lakay ou e timoun ou ye. Wi. Nenpòt sa w di l, l ap koute. Wi. Men pa egzanp, se nèg la ap travay, fò l ka touche. Bon. Konprann? Men ok, kòm ou di, mwen m pa gen pwoblèm ak sa. Bon, antouka, mwen m pa gen sa nan panse. M pa gen afè pou yon moun travay pou kòb li la pou m pa peye l. Bon, bon, e pa yo di. Yo fè m konprann ke kòb a nèg la mèt vini, ou pran ou boule kòbè a ke fanm, a vle di lè pou miche ta jwenn kòb lan, se. Bon, ok, ban m di w yon bagay. Mwen m pa nan koze a yo di. Di m ki moun ki di l, pase ou pa ka, si, ok, si m vini m di w yo di, ou pa ka al chache yo di pou al jije avè m. Di m ki moun ki di l. Ok, twòp pale anpil. Nèdji di m konsa, ou pa bay kòb la. Konprann sa m vle di w la? Mwen menm m fè konprann ke si Nèdji ap travay ansanm avè w, si kòb la rive, li sipoze jwenn li. Konprann sa m vle di w la, frè m? M pa nan plis bri ansanm avè w. Depi lè w te chèche nèg la, wè kouman nou te ye pou te ka jwenn nèg la. Ou pa tou chwazi nèg la. Paske w te wè li te ka fè estavèk, di m non. Oubyen se paske ou te ka wè ke li ka travay pou ou. Nou pa bay piyay sou lari a non frè m. Ok, Nèdji ki di w, Nèdji ki di w sa? Se li, bon, Nèdji, ban m ba w toujou. Wi. Nèdji di konsa, lè li met manje, lè l ap fè manje, e lè sa w kouche w ap dòmi. E lè sa ou gen laytè pa w pou w al ladan l, pou w al. Lè sa yo, li pa konsa menn, se bat men k ankouraje chen. Enben oke zanmi. Enben oke Tòg Wil. Kòm ou di m se Nèji ki di sa, m pa gen pwoblèm. M ale, n ap pale, oke. Oh. Gade m konsa. Se mwen menm wi, sa k fè? Sa k gen frè, sa k pase menm? Di m kòman bagay yo ye non nèg. M gentan pran tout bagay wi men ou konnen nèg nou fin fè sa nèg. Konsyans mwen ap revolte m nèg, m gentan fè sa m fè li men m pat dwe fè sa nèg. Bagay sa nèg ki vin banm pwoblèm anpil nèg. M fin fèy, m gentan fèy, men m pap ka kenbe lajan an non nèg. Sak fè sa? Bon m fin pale ansanm avèw pou fè yon misyon pou mwen, èske m pat baw kòb la, menm kote m baw bèy la m pat baw kòb la? Vrèman ou banm lajan an, m te pran lajan an, men konsyans an m pa pèmèt mwen pou m manje lajan sa non nèg. Anben, si ou di konsyans ou pa pèmèt ou manje lajan an, anben ou pa fè rezoud bagay yo. Tout bagay rezoud, men lajan sa m wè si m manje li pap bon pou mwen, paske nèg la se zanman m li te ye, m koute. M koute m koute w kay banm kòb pou m ay fè nèg la abi men kounya nèg la li anba tè akoz de mwen bagay sa li banm pwoblèm nèg m pat. Ou pat dwe fè l. Kounya la w chwazi pou renmèt mwen kòb la. M pa nwi si w vle renmèt mwen kòb la, m pa nwi men sèlman w ap banm kòb la a yon kondisyon. Ou konprann sa m vle di w la? Ak ki kondisyon m ap ba w kòb la? Bon, kondisyon w ap ban m kòb la, pandan w fin fè bagay la, ou chwazi ki pou renmèt mwen kòb la. M ap pran kòb la paske e pou mwen l te ye, se yon bagay m te ba w fè. Ou fin fè bagay la, sèke ou di w p ap ka manje kòb la. Men sèlman pandan w ap ban m kòb la, si sa vin rive li gaye nan lari, ou k ap cho. Se pa mwen k ap cho. E si ou ta va rive fè eskandal, sa pral rete mwen avè w ankò. W ap bat jan w fè miche a pou w pa pase konsa tou. Ki sa ka pral pran lari a? M chwazi m pa manje lajan an, m just remèt ou lajan w, epi m poze nan. Nou pa nan anpil pale nèg anm nan. Banm ba w lajan w, pase. Men, konte l pou wè devan m, pou pa di. Non, papa, w ap konte lajan. W ap konte paske mwen menm te bò de lè m t ap konte la. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Se konsa w te ban mwen, men. Mèsi. Mèsi. Sèlman, m ta swete w sa pa soti nan lari, frè m. E si soti nan lari, si w konnen e pou mwen li pa bon, e pou w li pa bon wi, frè m. Mèsi. Ou pa gen bèy k ap pran lari, frè m nan. M di w sa jis pou si m tande yon moun di konsa w men tèl nèg ki te fè zak la. Antouka, mwen m kite w la, nèg an m nan. Anben, pa gen pwoblèm. Bòn chans. Oh shit. Yo, mafya. Sa k gen di a? Sanble m wè w jan w ap deplwaye a tankou yon bon nèg lari frè m. Ou nan lari a ou trip menn. Konnen nou bòz nan lari a, n ap bat may pou n wè sa ki genyen. Adje. Men m sonje gen yon nèg tankou m te konn wè w ansanm avè l wi. Sa ka rive m pa avè l non. Ou pa avè misye ankò osinon ou pa t konn mache ou sèl fò w chanje. Non, misye vin gaye nan lari a m pa gen kontwòl m pa konn sa misye ap voye, m pa voye sou devi mwen m poze mwen sèl. Yo, e banm nouvèl a lòt patnè a ki t avè w la non, Dave. monchè. Mèsi. Miche gaye men, miche yon nèg ki varye nan moman an la, m pa gen kontwòl a. Li di m jis stil, m ap nan lari a pou kont mwen baz. Yo mafya m ba w anpil respè wi nèg. Respè ye. Atchi nèg. Sa k gen frè? Ose nan met nan yon ti fez. Cho, mwen papa m pa ba w manti nan lari a m gaye kò m wi pase nenpòt sa k ta va rive kounya la mwen m pa nwi pou m kit li non papa di m sa w kouman w vire nan lari a di m kouman w viv nan lari a. Si m ta di w jan m ap fonksyone nan moman an la mwen sèl. Gen pafwa lè may yo vini pou m fè yo mwen sèl m pa ka fè yo konn twò gwo. Fò m gon nèg tou pou m vire m. Kòm ou di ou sèl nan moman an sa n ap fè? Enben n ap tou fè l wi. Ah ti cho, pa pale. On fwa l ye. Enben, m di on fwa wi. Men frè a, m ta renmen konn non wi baz. Yo, non sa ap difisil wi nèg. Ah, monchè, ou konnen. Ay, si m al pou kapte, ou ka raple m li? Yo, mwen menm, ou konnen ke mwen menm, m pa fè ti bèy kòmsi m ba w non atis. Mwen menm e nan lari a, m ki mwen m rele Tòg wi. Ah, ok. Mwen pa pa sou bliye non, m rele Master Fresh ya. Master Fresh. Wi, m sanble a sa. Ah, men mezanmi. Men pa rete non, frè. Ya, pa gen cho. N ap pale. Ya. Pa bliye mo a non. Non, on fwa l ye wi. Men m gaye papa. Ah, men gaye non, frè. Bon, la, bagay sa mande reflechi. Paske, mwen chèche misye, m mete l nan travay, kounya la, l ap mache di moun, lè patwon voye kòb, m pa peye l. Waw, bagay sa mande reflechi. E bon, la, m sipoze pran yon lòt lin avè l, m sipoze pran prekosyon. Wè, m sipoze pran prekosyon ak misye. Paske si w wè misye kapab fè sa, m pa sipoze fè l konfyans ankò. Non. Jamè. Wè bagay sa, bagay sa, m pa sipoze fè okenn zanmi konfyans.